Bonjou bonswa zanmim yo, sa depan de lè nou pral gade videyo a, kòman nou ye? Jodi a mwen vin ak videyo sa pou nou poum ka esplike nou kòman nou ka dekouvri lè nou gen vizaj gra. Li trè fasil. Lè nou gen vizaj gra, nap wè ke nou gen bouton nan vizaj e nap wè nou siye souvan. Li mèt pa fè chalè, nap figi nou ap toujou yon jan. Li pap sèk menm lè li pa fè menm lè li pa fè chalè. Li fasil a dekouvri. Lè nou gen vizaj gra, lè n ale nan tienda pou n al achte krèm pou figi nou, se pou nou mande krèm pou retire grès nan vizaj. Lè fini ankò zanmi m yo, yon lòt konsèy m ap ban nou. Toujou sèvi avèk yon ti alkòl ansanm avèk yon ti koton. Sa retire grès nan vizaj anpil, anpil, anpil. Ou pran ti alkòl la, ou vide ti gout sou koton an, epi ou tchoure figi w ansanm avè l. Toujou fè sa, toujou fè sa. Li klin vizaj moun byen, li retire anpil, anpil grès nan vizaj moun. Apre sa, lè w fin fè sa, anpi ou dèske w gen krèm nan la ki bon pou vizaj gra, anpi ou pase krèm nan. Lè sa, vizaj ou ap rete sèk, l ap rete byen bèl, byen sèk, li p ap gen grès ki parèt ladan. Mwen vle ede nou. Fò nou konnen ki tip de vizaj nou gen avan n al mete krèm nan vizaj nou. E gen pafwa tou, nou konn achte krèm nan ki bon pou vizaj gra oubyen yon krèm ki bon pou bouton. Nou konn di krèm nan pa bon, enpi krèm nan bon. Nou pa konn sa k fè n di sa. Paske lè nou mete krèm nan, nou te mete l pou bouton, pou l te retire bouton nan vizaj nou. Nou wè ke se ogmante l ogmante bouton. Nou di bon, krèm sa pa bon. Anpi poutan nou twonpe. Paske krèm ki bon an, l ap fè trètman kòrèkteman. Depi w wè l ba w bouton, konnen ou te gen anpil bouton anba po. Krèm nan sitèlman bon, li retire bouton ki anba po l mete deyò. Se sa k rele vrè trètman. Paske li geri ni deyò, ni andedan. Depi w wè ou achte yon krèm, li ba w anpil bouton, ou mèt kontinye sèvi ansanm avè l. Kontinye sèvi ansanm avè l, l ap, se yon trètman l ap fè pou ou. E fini fin fè trètman sa, ou p ap janm gen bouton ankò, paske l retire tout sa k te anba po yo, li mete yo deyò. Sa se konsèy mwen te pote pou nou jodi a. Bon, mwen pa tèlman rete pou videyo a pa twò long. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw!